Nou vrèman dezole pou sa k rive a. E pa nou menm ki ta vle sa rive konsa. Ni e pa staff sit la tou ki ta vle sa rive konsa. E nou konnen lè n ap deplwaye, nou deplwaye. Jan nou fè l la kounya la. Nou wè nan yon ti moman. Gad sa nou fè. E chay la te anpil pou nèg yo. Li te anpil. Nèg yo pa t ka jere sa k t ap fèt la. E pa yo pa t ka non. Yo potko prepare avè l paske yo pa t atann yo a tout bagay sa. Yo te prepare pou yon kantite, men ki pa t tout sa. Apre yo te vin ajoute sou li. Malgre sa, vin gen lòt ti pwoblèm ankò apre. E Tony ap pale. Tony ap pale ki se prezidan The Plug Network. Li gen pou l pale, pou li esplike nou plis, pou l ba nou plis detay. Dezole, m vrèman dezole, sorry. Se pa mwen menm, jan m di nou an, ki ta vle sa. E nou konnen m, nou konnen m pa t ap janm al fè yon bagay si m konnen nou pa t ap ka, nou pa t ap ka. Nou rive a 32 wi la. Mesye. Dezole ankò, m vrèman dezole. Chak grenn nan nou ki te achte tikè e ki pa t ka monte pou gade live la, m sorry. M vrèman dezole. E pou live la, pou show a, e pran san nou, pran san nou, pran tan nou, analize. Gade. M konprann nou tou, m konprann nou paske sa k fèt la se yon bagay ki nouvo. Se yon bagay ki nouvo, nou pa abitye a sa. Nou pa abitye a sa e m konprann ke nou t ap tann, nou t ap tann e nou wè m sou stage, jeu de lumière, danseuse, et cetera. E men m pa t vle fè yon bagay konsa. M pa t vle prepare yon videyo vin ba nou gade anfèt. M pa t vle al shoot yon videyo vin ba nou gade. M te vle prepare yon live kote ki diferan, kote m retire baf, m retire tout sa k gen rapò a sa nou abitye wè deja. M vin fè, m pran yon enjenyè ki fè tout bagay sonnen anndan. E m kwè ke a l'avenir, nou gen pou n di, a Wendy fè sa deja. Nou mèt kwè m. Kote ke m te vle fè yon bagay ke n ap viv, sa k ap fèt la, natirèl. Ke n ap viv, m sot nan set sa, m al nan set sa, pandan m nan set sa m ap chante, epi set sa ap prepare, m pase ladan l, lè m ap chanje rad sou mwen, nou wè, ou konprann? Nou konn kijan m ye deja, m renmen inove. Men m kwè al gade, epi pran san nou. Pran san nou. Epi pou tristès la, m konprann nou. E gen bagay nou pa konprann. Gen de mizik m ap chante, senaryo a se mwen menm. Lè w ap pran yon mizik tankou Nou Fake, sa m ap chante yo m viv yo. Se nòmal pou nou wè tristès la, m degaje l. N ap rete nan kontèks show a. Nou pa pral nan, men malerezman nou menm nou, pa rapò a jan nou panse m, nou konnen m, nou panse m ye, nou panse m malad, nou panse m poko, ou konprann? Nou vin pran pèsonèl. Ke m konprann. Pase nou renmen m, nou wè nou, men e pa sa. Se just ke emosyon an m t ap degaje pou nou wè tankou yon mizik tankou Ede m. Lè m ap chante Ede m, Ede m se tankou m ekri yon tèks an 2013, se tankou m ekri yon priyè ki pral sèvi m an 2020. Èske nou konprann? M kwè n ap konprann. Nou pa pot non chinwa pou anyen, n ap konprann. Epi se pa menm Wendy a, menm Wendy ki te awogan, ki te gen ògèy la, se pa li menm sa. Se Wendy sa n ap gade la, son lòt Wendy. Ou konprann, son Wendy ki responsab kounya, son Wendy ki vin konprann ke gade sa nou gentan fè nan yon ti espas tan, m pa ka pèmèt mwen ap fè nenpòt. Tout sa m te gen pou m fè yo, m fè yo deja. Ole, kraze stage, et cetera, m fè yo deja. Sa se lè pou m poze m. Nou pa gade pèfòmans lan, nou pa tande. Nou pa gade pou nou tande sa n ap bay la. Tande, gade yon full band ba nou. Nou pa pran tan nou pou nou enjoy bagay la, ou konprann? Lè nou desann la, al regade live nou epi tande sa m ba nou an, tande. Analize. Epi konprann sa k fèt la. E m renmen nou, yo, 34 000. M renmen nou, m renmen nou. E ban m ba nou yon ti poul. Yo aktyèlman la e travay m sot travay pou nou. Lè w wè nou pa tande m, nou fè tout tan nou pa tande m, m pa poste, m pa fè story, m pa bay, nou panse, ah, m bliye nou, m bay, et cetera. E pa vre. Chak jou. Chak jou. M travay pou nou chak jou. Chak jou. E tèlman m gen bagay m prepare pou nou, anfen. Men m se yon nèg ki, nou konn kijan m aji deja, m ap, pa enkyete nou. Jan m te di nou nan intro show a, poze nou, chita, tèt frèt. Menm si nou fè yon semèn, 2 semèn, 3 semèn, nou fè mwa, nou pa tande m. Tèt frèt. Sanzatann, sanzatann konsa, n ap annik, n ap parèt tankou Arab pase konsa. E Tony non plis li pa te vle sa pase. Epi nou vin avè l, men malerezman, tout ap toujou.